On dirait que cheve blanch sa yo se pou mwen yo vini. Epi tou gade jan m chèlbè, gade jan m fre. Gen granmoun ki gen cheve blanch vire tounen y ap nwasi l. Y ap nwasi l tèlman yo pa vle wè cheve blanch. Genyen menm ki menm konn pran jilèt yo fè yon timoun ret nan tèt yo ap triye grenn cheve blanch pou koupe. Se pa mwen ki mete koulè ladann non souple pou l ka blanch. Se cheve natirèl. Cheve blanch natirèl. E poukisa ou menm ki granmoun ou oblije ap koupe cheve blanch ki nan tèt ou? Gad kòman m fyè. M pa ase granmoun pou sa non timoun. M pa granmoun pase sa. Hehey! 32 ane. M pa granmoun pase sa non timoun. Epi m renmen cheve blanch. M renmen l anpil, anpil. Pa bliye chanèl la se Ludmilla de Sainville, Boss Li ye Show, Magda Maslin YouTube, Anthony Production, Troupe Roseau Littéraire, Claudette N. Luc, Claudette Théagène. Abone ak chanèl la. Cassandra Pierre Michel, ki monetize chanèl li a. Nou di mèsi a tout moun ki t ap sipòte Cassandra Pierre Michel yo. Pa bliye pou nou toujou kontinye ba l love la. Paske travay la poko fini. Fòk nou gade videyo yo epi tou kite reklam yo pase pou YouTube ka ba l yon ti bouda monnen. Ok. Salut tout moun, byenvini sou chanèl Rose Faby Jésus Bon an. Se Rose Faby Jésus Bon ki antre lakay nou jodi a ak yon lòt videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ak chanèl la, e mèsi avèk ou menm tou ki pral abòne. Pa bliye envite yon fanmi w, envite yon zanmi w vin abòne ak chanèl Rose Faby Jésus Bon an, nou pap regrèt. Pa bliye pou nou gade tout videyo yo alawonnbadè, pou nou like yo, pou nou kite yon kòmantè selon videyo a, pataje videyo a guys. Nou pap regrèt. Ann enjoy nou ak videyo a. Ooh timoun m fin granmoun wi, cheve blanch yo. M fin granmoun èske cheve blanch vle di se granmoun nou granmoun pou sa? Antouka, granmoun nan avanse. Te mate nan videyo a. 5 bagay ou sipoze fè lè ou fin fè bagay. Ok, ok. 5 bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay. Premye bagay ou sipoze fè lè ou fin fè bagay, se al pipi. Al pipi. Lè w fin fè bagay, ou sipoze al pipi paske lè n ap fè bagay la gen anpil bakteri ki antre nan andedan nou, ni fi kou gason. Nou sipoze al pipi. Al pipi pou nou ka elimine bakteri ki antre andedan nou an. Paske lè nou ap fè bagay gen yon bakteri ki antre andedan nou, andedan vajen nou, fi kou gason, anndan tèt peni an, gen anpil bagay ki antre, ki se bakteri. Bakteri a li menm li ka koz sa ou gen enfeksyon. Enfeksyon an ki li ka vin sou yon likid jòn e li ka vin sou yon likid blan tou, ki pa twò fin bon pou nou menm, nou menm fi ak gason. Li pa fin bon. Ok? Se sa k fè nou sipoze al pipi. Dezyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay se al benyen. Al benyen, paske lè nou fin fè bagay nan fè mouvman, yon seri de gwo mouvman, pa egzanp, bay chat la, pa egzanp, lè w ap pran bak chat la, wololoy, se lè sa ou bouje plis, ou bouje plis lè w ap pran bak chat. Kisa w sipoze fè? Ou sipoze al benyen, paske ou swe. Nou swe anpil, anpil. Nou sipoze ale benyen. Si w nan yon lye, ou pa ka benyen, men pa bliye fòk ou gen ti dlo a bò kote w pou ka fè twalèt ou, ni fi, ni gason. Ok? Al benyen lè nou fin fè bagay. Nan dezyèm pati a, pa bliye pou nou sèvi avèk yon ti dlo tyèd pou nou ka elimine bakteri ki antre andedan nou an. Pa bliye m di nou lè nou ap fè bagay, gen yon bakteri ki antre andedan nou ki ka lakoz enfeksyon. Ebyen, si w sèvi avèk yon ti dlo tyèd, ti dlo tyèd sa a li ka elimine bakteri a ki se enfeksyon an pou nou. Nou p ap ka gen enfeksyon ankò. Fòk nou benyen. Twazyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay. Twazyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay, se bwè yon vè dlo. Bwè yon vè dlo pou nou ka al pipi ankò. Mwen te ba nou nimewo 1 an, lè nou fin fè bagay se al pipi. Nimewo 2 a, lè nou fin fè bagay nou swe, se al benyen. Epi tou twazyèmman, lè nou fin fè bagay, fòk nou bwè yon vè dlo. Yon vè dlo ki pou antre andedan nou, antre nan kò nou, epi tou pou l ka vin koz yon pipi kenbe nou, epi pou nou ale repipi ankò. Lè w al repipi ankò a, sa vle di ou pipi rès bakteri ki te rete andedan nou an. Elimine bakteri yo, guys. Twazyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay, se bwè yon vè dlo. N a di Rose Faby Jezibon pa t di nou sa. Katriyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay, alò si w itilize kapòt. Si w itilize kapòt, katriyèm bagay nou sipoze fè, nou sipoze pran kapòt la, nou leve kapòt la anlè. Leve kapòt la anlè pou n verifye si kapòt la pa chire. Paske, si toutfwa kapòt la ta chire, kapab gen yon ti moso kapòt ki rete andedan fi a. E lè ti moso kapòt sa rete andedan fi a, li pa bon pou fi an. Li ka koz fi an gen enfeksyon, li ka koz tou fi a vin menm pa kab fè pitit. Paske imajine nou si yon rès kapòt rete anndan yon fi, epi tou fi a pa konnen sa, epi tou lè l ap fè bagay ankò, kounye a la rès kapòt la se antre l ap antre pi fon. Kidonk, nou sipoze verifye kapòt yo lè nou fin fè bagay pou nou wè si kapòt lan pa chire. Ok? Senkyèm bagay nou sipoze fè lè nou fin fè bagay, hahay, senkyèm bagay la se lè nou fin fè bagay nou sipoze manje yon bagay. Manje yon bagay. Epi tou pa neglije tou, lè nou pral fè bagay premye sa pou nou fè nou sipoze, nou menm medam yo nou sipoze prepare yon bèl vè ji pou mesye a lè l fin fonksyone konsa, li fin pipi, nou fin fè tout bagay yo, nou fin benyen, ayayay mwen epi tou sèvi mari nou yon bèl vè ji. Woy, sa vle di nou konnen lè l fin fè bagay la, li sot pèdi yon fòs, li pèdi yon pwa. Kidonk, ogmante fòs li te pèdi a, medam. Ogmante fòs mari nou pèdi a. Ba li yon vè ji. Epi tou, toujou prepare manje nou mete prè. Prepare yon ti bagay mete prè pou nou manje apre nou fin fè bagay, mèzamou. Pa bliye lè nou fin fè bagay konsa, fòk len poze lòt kesyon. Cheri, ou anfòm? Hahahay! Mete tèt ou sou zepòl nèg la, mande l si l anfòm. Oubyen mete tèt ou sou vant mesye a, mande l si l anfòm. Èske l anfòm? Si l ta di w li pa anfòm, nou ta konnen kounye a la, lè nou pral refè bagay ankò, kounye a la nou pral prepare nou pou n bay yon lòt ki meyè de sa nou sot fè a. Ou menm gason an tou, poze madanm ou kesyon, èske l anfòm? Poze madanm ou kesyon, èske l anfòm? Èske jan w te fè l la, madanm ou te renmen l? Èske jan w te bay bakchat la, madanm ou te renmen l? Èske w sipoze mete plis vitès lè w ap bay bakchat la? Nou konnen medam yo renmen sa anpil. Medam yo renmen lè gason ap bay bakchat la pou mete vitès wi. Se mete vitès! Epi tou lè fini ankò pou sak grenn nan ap fè plòp, plòp, plòp. Sa vle di sak grenn nan se li menm k ap bay tap la nan bouda fi a. Bakchat! Ok, mèsi paske nou te pran tan nou pou nou gade tout videyo a. Se te zanmi pa nou Rose Faby Jezibon ki te avèk nou nan yon videyo. Pa bliye pou nou pataje videyo a, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w vin abòne ak chanèl Rose Faby Jezibon an. Nou p ap regrèt, nou p ap regrèt guys. Abòne, abòne, abòne. Gade tout videyo a alawonnbadè. Se te zanmi pa nou Rose Faby Jezibon ki te ansanm avèk nou nan yon videyo. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo.